Si Bondye vle. Nan sa se yon mo nou souvan tande nan bouch anpil moun. E gen moun ki p ap pale sitou ke lè yo ap prevni yon bagay. Sitou lè ke yo gon pwojè a reyalize. Sitou ke lè yo gon deplasman yo vle fè. Lè yo gon bagay a fè. Yo toujou di w si Bondye vle. La, sa gen plizyè rezon nou jwenn moun itilize mo sa yo. Men gen youn ki vrèman, vrèman, vrèman danjere lè moun ap itilize mo sa. Premye pati a, gen moun se moun ki, ann di moun krisyanis yo, moun ki kretyen yo, depi yo pale yo di si Bondye vle, paske la se lafwa, la se lapè, yo toujou santi ke si yo pa di si Bondye vle, anyen pa ka reyalize. Ok? Gen moun tou, mo sa soti nan bouch yo pa aza, oubyen n ta di o aza. Petèt lè moun nan ap pale yon lè konsa, mo sa sot nan bouch li, li di si Bondye vle. Pale ka mwen menm, pale ka de mwen menm, mo sa, si m ta pale m di si Bondye vle, konn se bouch mwen chape, m di si Bondye vle. Paske m pa di pawòl konsa. Paske m konnen responsablite a se mwen ki dwe pran l. Nenpòt sa w ap fè, se responsablite m. Se angajman m pou m pran l. Se konsa m konprann li. Men, twazyèm pati ki pi danjere nan bagay si Bondye vle sa, se moun ki blofè yo. Pi fò moun k ap itilize mo si Bondye vle yo se blofè wi. Vòlè, mafya. Se de moun ki toujou montre yo ke si Bondye vle, tèl bagay ap fèt. Si Bondye vle, tèl bagay ap fèt. Ou menm ou konprann se yon krent ke l genyen pou mò sa, se yon lapè ke l genyen, se konprann mete Bondye nan tout sa l ap fè. Poutan moun sa li menm, se ou menm l ap fè konprann ke li se yon moun ki pa fè anyen san volonte Bondye. Poutan moun sa, se mafya ke l ye, se manipile l ap manipile w. Paske avèk mo si Bondye vle a, moun nan ka pase nan tenten jan l vle. Tout sa k pa rive, konn se Bondye k pa vle l. Ok? Si l pa l ap vin kote w, li pou nan kouche nan kabann li, li pa vini, li di w ke Bondye k pa vle, li di w si Bondye vle. Paske kòm Bondye pa vle, li pa vini. Si w gen yon pwojè a reyalize avè l, li blo w, ebyen fò w konn se Bondye k pa vle. Si Bondye vle, n ap reyalize tèl bagay ansanm. Si Bondye pa vle, anyen pa ka reyalize. Ebyen moun sa, li mete tout bagay sou kont Bondye poutan li pa vre paske li gentan konnen se yon blofè, se yon vòlè li ye. Nan anpil relasyon santimantal, e m pral di nou sa klè, depi w nan yon relasyon santimantal avèk yon fi oubyen yon gason, wè l ap di w si Bondye vle, vòlè li ye, mafya. Ou pa ka fè moun sa konfyans paske mwen menm, mwen jwenn moun sa yo deja. Te renmen yon fanm, tout sa m di l, tout pwojè l ap eseye mete l di m si Bondye vle. Nan figi l m kanpe l di monchè, se yon mafya w ye, se yon vòlè w ye. Pa gen kenn anyen serye ke mwen mwen ka regle ansanm avè w. Li di pa vre, e pa vre, pa vre, mwen moun ap vanse. Epi de twa jou sa k pase, m tande fanm marye. Se paske fanm nan marye yon lòt nèg pandan ke l avèk mwen, Tout sa m di l di si Bondye vle. E nan pil relasyon amikal ke m gen avèk zanmitay nan reyalize kèk pwojè ansanm, yo toujou ap di m si Bondye vle. E moun sa yo pa gen anyen ki rive la ansanm avèk yo, paske moun sa yo se blofè yo ye. E anpil moun anndan legliz tou itilize si Bondye vle, se pou yo blofe lòt moun ki pi fèb yo. Fòk nou fè anpil pridans avèk moun k ap di w si Bondye vle. Youn nan bagay pou nou konnen, se si ou vle, se si mwen vle. Pou ki rezon m pale konsa, se paske nou ne avèk pouvwa nou. Nou gen pouvwa nou nan nou, nou gen pouvwa nou ki se volonte nou. Desizyon ke n ka pran sa nou vle fè nan lavi nou. Just, demen si m ap soti, leve m si leve m leve m pran angajman m pou mwen benyen e soti. E youn nan bagay ki koz Ayiti nan eta li a chak jou, nou toujou di si Bondye vle Ayiti ap vanse. Bon m tande anpil moun k ap pale ap di si Bondye vle Ayiti ap devlope. Menm moun ki nan pouvwa ap pale ap di si Bondye vle Ayiti ap devlope, vòlè, blofè poutan l ap pran kòb peyi a l ap foure nan bouch, nan pòch li, l ap gagote kòb peyi a l ap di si Bondye vle bagay ap chanje. Moun sa yo, se de moun nou ta dwe lapide, se de moun nou ta dwe ba yo pèn de mò. Se pou m rive pi lwen. Evite moun ki nan zanmitay, relasyon santimantal, moun ki nan antouraj nou k ap pale avè nou k ap di nou si Bondye vle. Moun sa, li pa bon moun. Se moun ki dakò pran angajman pou tèt li. Se moun sa ki moun serye. Dèfwa ou konn di m ap fè tèl bagay demen si Dye ve, Ok? Ou di w ap fè tèl bagay demen si Dye ve. Moun nan, li pa vini. E defwa tou ou konn di m ap fè tèl bagay. Lòt moun nan reponn ou konsa, e ou k ap fè demen an? Demen m ap soti. E ou k ap fè demen an? Fò m di demen si Dye ve m ap soti. Men nou ta ri m. Bon se mwen k ap pran angajman pou m soti. Sa se desizyon m li ye. M gen pouvwa sa, m gen volonte a, m gen desizyon. Pouvwa m pou m pran desizyon m vle, lè m vle, jan m vle. Pou m pran angajman m sou sa m vle fè. E ou menm k ap gade m la, se sa ou dwe mete an aplikasyon. Tout sa w ap fè, pran desizyon. Pran angajman w pou sa w vle fè. Sispann di si Bondye vle. Di si w vle. E sa w ap fè a, w ap fè l kanmenm. Se te zanmi w, Ange Eddy.